Strong voye sèl la al di Fednaelle betiz pou Jenny Queen. Li tèlman di Fednaelle betiz, lè Fednaelle deside reponn li, manzè screenshot tout mesaj yo, li depoze yo sou stati Instagram ni. Ebyen, tout moun kòmanse pale, anpil moun kòmanse ap reponn li. Li fè konnen ke Fednaelle antre nan manman Strong, yon moun Fednaelle fè pitit, e li menm li antre nan manman Fednaelle avan menm. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudou Black Haitian kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map di nou mèsi paske nou abone ak chanèl mwen an pandan semèn nan. Ou menm kap gade m lontan ki poko janm abone kisa wap tann? Map envite w kounya klike sou ti bouton wouj sa wap gade a abone. Pa bliye peze bouton notifikasyon pou pa janm rate youn nan videyo lèm poste. Kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid mwen toujou kite nou avèk intro m nan avan epi map tounen talè konsa pou videyo an. Sè Strong nan te deside pou l di Fednaelle betiz, li te ekri Fednaelle an prive aprè sa lè l fin ekri Fednaelle, Fednaelle deside reponn li pou Fednaelle lave l di l menm betiz ke l di Fednaelle yo, manzè fache li screenshot tout kòmantè yo, li poste yo sou IG li. Mwen rete kwè si se pa yon atansyon lap chèche nan men moun Fednaelle yo, moun Fednaelle gen dèyè l epi pou moun Fednaelle ye a, mwen pa kwè l tap screenshot oken mesaj prive pou l te poste sou rezo sosyo a pou l fè pale anpil. Li te di Fednaelle konsa ke salòp, mwen gen kontwòl ou, ou banm yon lòt manti, ou peye l, ou pran woulib ou di se Lion pou ka moute grad 2 pye tòtòy la. Li gen karaktè konsa, epi li te rantre nan kay la, vin plase. Nèg ki gen santiman an pa tap janm aji de la sorte. Se sa l te di Fednaelle, e Fednaelle li menm ki gen san kap koule nan venn li, dam nan al di l betiz ki se sè Strong, swadizan Strong voye l devan oubyen Strong pa ka parèt pou di Fednaelle betiz, ebyen manzè pran towo a, li pran devan pou Strong, li vin di Fednaelle betiz. Fednaelle te reponn, li di konsa ke Mwen konnen masisi w la gen pou l bwè yon pwazon. Fednaelle pat gentan bay manzè tan pou l ekri Fednaelle di paske se masiso lap souri ou pa wont, gade valè siksè mwen fè ak nèg sa a mwen pran kounyè a. Chak jou konpayi ap rele m, se 3, 4, 5, 6, 700 dola map fè pwomosyon humm anplis YouTube peye m. Si m pat kite malpwoprete sa, mwen pa tap fè siksè sa yo. Fednaelle antre nan manman manzè li di gyèt manman manzè bann chyen gyèt manman nou bann chyen paske yo anmède l li antre nan manman yo e yo antre nan manman l dabò tou manman l pa la yo menm manman yo la yo antre nan manman yo ebyen li menm li ranvèse l 77 fwa 7 fwa pou l antre nan manman pa yo tou sa mwen menm mwen remake Si fanmi gason sa pa tap chèche yon bagay de Fednaelle mwen pa kwè manzè ta pral ekri Fednaelle prive poul dil betiz e anplis poul screenshot kòmantè sa yo poul lage yo sou entènèt la sèke bagay sa moutre w sin sa moutre w gon bagay dèyè manzè fanmi gason sa ap chèche pou detwi manman pitit sa ki fè pitit pou frè yo. Si nou dim nou se fi, fi sa fè pitit pou frè nou. Lè nèg la tap kontize fanm nan nou pat konnen. Lèl tap bal ti koulout pou jiskaske l ansent nou pat konnen. Nou pat la nou pat fè zòrye. Men gen de bagay fanmi gason se wont. Se fè pale fanmi gason mal. Se fè lòt fanm ki pral fè esperyans a fanmi gason pa janm fè esperyans a fanmi gason. Paske sa map gade la li yon wonte li vrèman lèd em kwè ke si frèw ta fè pitit avèk yon dam fòk ou ta respekte dam sa paske ou menm ou ouvè pyew ou fè pitit avèk yon lòt nèg tou ou pa fè pitit avèk frèw ou pa fè pitit ak kouzenw se nan yon fanmi ou antre tou metew nan pozisyon si fanmi nèg sa ta fèw menm aksyon sa kijanw tap santiw antanke fanm sèl sa map di men bagay sa li vrèman lèd sal te poste ankò Li te di, Mèsi sista paske w voye m al kouche ak pwòp pitit gason m. Mwen menm, mwen pap janm voye w kouche ak pa w yo. Mwen pap tonbe ba konsa. Wi, se nòmal, de moun k ap joure jouman pa janm bèl. A! La a pwen sansib la touche manzè. W ap wè non l anlè a, e li k poste yo wi. Sou stati l mwen jwenn yo. La a pwen sansib la touche manzè. A! Fednaelle voye l al kouche a pitit li yo. De menm pou ou menm ou tou ka voye l al kouche a pitit li yo. Se jouman n ap fè, jouman pa janm bèl. Fednaelle te deside debloke manzè sou WhatsApp. Li ekri Fednaelle, Fednaelle di konsa pou m ka lave w, m ap debloke w, nan gyèt manman w. Se nou ki voye l al fè aksidan. Pou m te ka mouri Shelley poze w, w ap jwenn avè. avè m wi. Sheley se sè Strong nan, kote w tande a, se li menm k ap ekri Fednaelle e se li menm ki screenshot tout betiz yo, tout mesaj ki voye ale, li poste yo sou Instagram pou l kapab demoutre ke Fednaelle ap di l betiz. Men kote betiz pa w yo madanm, betiz pa w yo anpil, anpil, anpil. M pa di w se atansyon dam nan ap chache, men sa l te ekri sou pòs ke l te reposte a. Li fè konnen ke Fednaelle ou ka di tout sa w vle, men depi w se ou te fanm li, ou vin di m betiz, ou fè 2 pitit nan yon fanmi pou w ap rantre nan manman nèg la, san l pa fè w anyen. Pandan ou akouche, humm, fanmi an pat la pou ou, se manman m ki tap dòmi nan seramik frèt la avè w bat nay, rekonpans li tap di li mete kòm rekonpans, se rantre w rantre nan manman. Ebyen se pren sa map moutre w lè moun ap joure avèk moun madanm. Depi w rantre zig ou oubyen w boure dwèt ou nan je yon moun, lap chèche yon mwayen pou l touche w, pou l fè w pa di l betiz, pou l fè w pa joure l. Ebyen gyèt manman sa li di a, li vrèman frase manzè, ebyen se sa k pouse l kounye a pou l screenshot tout bagay. Ebyen nan tout jouman ke l ap di Fednaelle yo, li Fednaelle pa gen pwa pou ba l bon jouman, men Fednaelle chèche yon mwayen pou l antre nan nan gyèt manman manzè, ebyen lè Fednaelle antre nan nan gyèt manman manzè, pwen sansib la touche, sa w tande a li foulman danraje, li monte IG pou l ap mande anmwey sekou. Pa gen bagay sa, pa gen moun k ap sekoure moun ki an djigèt, an prive ap joure avèk yon lòt moun, epi w ap vin moutre pwen sansib kote lè moun nan kòmanse antre nan manman w pou w ap vin moutre pwen sansib la. Pa gen moun ki pral pran pwen sansib pou ou nan sans sa. Si w antre w al joure moun nan prive, gen yon bi ki koz w al joure l. Gen yon bi ki fè l antre nan nan gyèt manman w se paske li pa ka sipòte ankò, li oblije rale nan gyèt manman w met atè 77 fwa 7 fwa pou kite dèyè l an repo. Lè w lougawou, se konsa moun antre nan manman w pou l fè w kite l an repo paske li konnen manman se yon bagay ki sansib, ebyen li rantre nan manman w. Si w pa t antre nan manman l, li pa t ap antre nan manman w. Ta sanble manzè tèlman anmède Fednaelle, li tèlman di Fednaelle betiz, li tèlman di Fednaelle koze, Fednaelle tèlman enève, Fednaelle antre kote Fednaelle pa t sipoze antre, nan manman l, nan bouda, tout kote. E l te ekri Fednaelle, li fè konnen ke w ap mache kriye pou li, epi w ap di w pa regrèt li, salòp. L ap di Fednaelle se yon salòp, Fednaelle ap mache kriye pou Strong, epi Fednaelle ap di l pa regrèt Strong. Fednaelle te ekri li di konsa ke sak fè w pa al lave bouda w humm oubyen al konyen ak ti malpwòpte w la masisi nimewo 1. M ap toujou di l pa okipe timoun yo wi, paske l pa fè l. Mwen pa ka kache pou chawony parèy ou a. Mwen okipe pitit mwen, mwen pa mande nou, n ap nwi m. Wè, nou tande, n ap nwi l. Si n ap nwi l, se nòmal pou l tounen yon chyen anraje, pou l tounen yon lyon pou l manje nou. Paske si yon moun ap nwi yon moun, pa gen moun k ap nwi moun, pa gen moun ki joure moun san moun nan pa fè l anyen. Se sa m ap di. Avan menm m wè moun yo poste pòs lan, yo voye l ban mwen, m di pa gen moun ki pral joure yon moun konsa. Kounye a w ap pran pas pou ki paske l antre nan manman w, si w antre nan manman l ki pa vivan, enben manman w vivan. Fanmi gason, se yon bagay pou moun pè anpil. Si nou pa, si nou pa veye nou, anfen. Gade kijan pou yon fanmi gason ap detripe yon fanm ki fè 2 pitit pou pwòp frè yo. E frè a, si l respekte fanm, si l respekte pwòp manman l, si l respekte pwòp sè l ke l konnen ki fè pitit deja, ki jete san, se pou l respekte fanm sa, se pou l di fanmi n yo, respekte fanm sa, li fè 2 pitit pou mwen, silvouplè. E nèg sa ki pou mete fren nan bagay sa. Jan bagay sa ye la, li lèd, li sal. Epi sè a fyè pou l ap pran bagay sa ap poste sou rezo sosyo. Kisa l te di ankò? Li di mwen se fanm se vre, men m p ap kanpe kont fanm k ap bay manti. Fanm ki toujou montre se li ki viktim, se moun ki toujou fè l se li ki pi inosan, pandan li konnen se sou manti sèlman li fonksyone. Se yon plezi pou li lè l wè y ap lapide yon lòt sou konsyans li. Bon mezanmi, lè yon moun figi piblik, atann avèk lapide, atann ak betiz. Pou sè a pou l vle di m li wont paske moun yo ap joure Strong, Strong jwenn jouman depi lè l fèk kòmanse nan sinema. Ou pa wè Strong pa okipe moun k ap joure l nan sinema yo? Se pa Fednaelle ki koz y ap joure Strong nan sinema. De mèm pou Fednaelle tou li jwenn anpil betiz. De mèm pou Jenny Queen ki pran Strong nan men Fednaelle, yo tout jwenn betiz. Depi w sou rezo sosyo, e si w te Rutshelle? E si frè w la te Rutshelle Guillaume? E si l te Blondine? Nou ta pral pann tèt nou deja, nou ta mare kou nou nan yon twal, nou touye tèt nou? Di m byen. Li te ekri ankò, Lè tout jounen ou pran rezo sosyo pou tribinal ou, mache sal papa pitit ou, fè moun joure l di l vye mo sal. Demen, kijan w ap gade timoun sa yo? Sitou pou premye a ki tèlman renmen papa l, ki gen tan konn papa l, se grandi y ap grandi. Demen w ap gen kont a rann, menm lè w di yo papa yo pa t okipe yo, yo p ap padone w. Paske y ap wè tout vi w se sou manti ou te ye. Machè, resezi w, ou bezwen yon konsèy. Bon, konsèy sa, si w te gen pou ba li l, al ba li l an prive. Ou fin ba li l an prive, ou fin di l betiz an prive, kou sann moute l, li kòmanse di w betiz, anpil keke kòmanse tonbe la, hey! Ou estomake, ou mande anraje, ou kòmanse poste yo sou rezo sosyo a. Di m byen si se pa fanmi gason sa k ap fè zen mache. Si w al joure yon moun an prive, li reponn ou an prive, ou menm se premye moun ki poste yo sou rezo sosyo a pou fè zen, epi pou di m fanmi gason sa se lapè w ap chèche, pou di m fanmi gason sa se lapè w ap chèche tout bon vre oubyen se zen w ap chèche? Oubyen se yon popilarite w ap chèche? Di m byen. Se sou paj li a wi tout pawòl sa yo ye. Pa gen moun ki wè yo sou paj ni Strong, ni Fednaelle, ni lòt kote. Se sèl sou paj Sè Strong nan w ap jwenn tout dosye sa yo ap pale. Li te fè konnen ke lè yon fanm engra, li pa bon pou ou. Lè memwa w kout, li pa bon. Kijan w ka konprann ou pa t kanpe sou anyen, ou menm ankò? Ou konn ap mache di tout nèg ou pran yo plimen w y ale. Lè w te vin jwenn Ricardo, se te yon benediksyon li te ye pou ou. Kijan w fè konnen jodi a ou kanpe pou w di rèv ou se pou se pou w detwi l? Tout tan ou pa wè fen, ou p ap kite l an repo poutèt li fè 2 timoun avè w. Mwen rete kwè si w pa t ap defann yon enterè, depi sou premye a ou te wè ou t ap kite Ricardo an repo. Humm defanm Ricardo map di nou bezwen Ricardo se frèm se mwen menm ki pou defann li paske se mwen ki konn sa lap andire tout moun ap jijel kondanel tout medya KK itilizel pou kapitalizel pou view sim pa pale pou li kiyès kap fèl pandan m konnen gen anpil fi ap di deli ki pa verite yon bann moun ap lapide Ricardo paske yon lòt nèg blese yo Yo pwofite siye san an sou li. M ap di nou byen, pa gen moun ki pafè. E pafwa, moun ou konn panse ki sen an, se pa li menm ki sen. Antouka mezanmi, bagay sa a pa senp, se yon bagay ki fèk kare kontinye si se konsa fanmi gason ap antre dwèt yo nan yon seri de bagay. Bon, mwen menm konsèy pa m sou dosye sa k ap pase a ki vrèman lèd, ki vrèman sal, ke 2 bò moun yo, yo pa wè aksyon sa nan dosye a. Si nèg la gen fanmi, se vre. Men tifi a, li pa al boure dwèt nan je nèg la. Li pa anmède nèg la. Se pou nou kanpe pou nou di nèg la okipe pitit nou, pote makèt bay pitit nou. Si nou pa vle zazani sa tout bon, si nou vle defann frè nou an, se pou nou met frè a devan pou nou di okipe pitit ou. Paske ou menm fanm ki vin ap di betiz avèk yon fanm ki jete san pou frè w la, ou gon nèg ke ou fè pitit pou li tou. Veye w pou fanmi an pa fè menm bagay la paske tout sa w fè nan lavi li mache jwenn ou. Sa se konsèy pa m. E nou menm Ayisyen nan kominote nou, nou konnen l trè byen. Antouka se la m ap mete fen avèk videyo a. Bay opinyon pa nou nan dosye a nan kòmantè a. Bye n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy. Abòne avèk lòt channel mwen yo.